Si moun ka viv nòmal, donk, nan peyi a, donk, y ap plenyen kòman sitiyasyon peyi a, donk, yo pa ka jwenn travay, yo pa ka jwenn manje pou yo manje, lavi chè, donk, y ap plenyen, e nou menm ka viv avèk yon andikap. Mwen menm k ap viv kòm fanm andikape, kanta pou diskriminasyon, mwen sibi sa anpil, anpil, anpil nan sosyete nou an. Tankou nou menm kòm etan fanm ki ap viv ansanm avèk yon andikap oubyen yon defisyans fizik, yo toujou kòmsi souzestime nou. Sa vle di, gon seri de bagay nan sosyete a, nou pa gen dwa ansanm avèk yo. Mwen menm, kòm etan fanm, gen bagay ke m veki, tankou w ap jwenn, sitou bò kote mesye yo. Mesye yo, yo toujou souzestime medam yo, tankou toujou panse ke nous sommes des incapables, gen bagay nou pa ka fè, nou pa ka antreprand nan sosyete a. Sa vle di, kanta pou rejte, nou rejte anpil. Si moun ki pa andikape, yo pa epanye, e nou menm andikape, sa pi mal pou nou, paske nou pa gen yon moun k ap voye zye sou nou. Ou konprann? Nou lage nan lari a tankou se yon chyen ki san mèt. Ou konprann? Gen andikape, yo vyole yo. Ou konprann? Gade sa yo te fè yo pase a Pòtoprens. Ou konprann? Donk, an ka de sekirite, nou menm, nou pa epanye. Pa gen pèsòn ki epanye. Nou menm nan sosyete a, nou pa ka, kòmsi, nou pa gen dwa ansanm avèk, kòman m te kapab di sa? Tankou pou n rantre nan yon relasyon santimantal. E bò kote mesye yo, e si toutfwa tou sa ta rive fèt, ou toujou jwenn de pwòch mesye yo, paran yo, yo kanpe, yo opoze kont sa, oubyen tou ou jwenn zanmi, menm si moun nan pafwa l ta vle aksepte w avan, men pi devan, pa rapò ansanm avèk lòt moun k ap jwe nan may li, nan panse l, sa pèmèt ke moun sa li vin pa ka kenbe, li rejte w aprè. Apre sa, lòt tip, bon, m p ap ale sèlman sou diskriminasyon non, mwen m ap ale sou kesyon vyolans. Paske fanm andikape yo, yo sibi anpil vyolans nan sosyete yo. W ap wè, si moun ki gen de pye yo, yo pa epanye, alevwa pou nou menm. Paske nou menm nou pa gen pyès defans e nou pa gen moun nan sosyete a tou k ap panse ansanm avèk nou. Moun ki gen de pye a, li ka defann li an kèlke sòt, li ka kouri, men ou menm, ou pa ka kouri, sa vle di moun nan se kòmsi tout sa l ta wè pou l ta fè w, se vyolans. Tankou mwen menm m konn jwenn sa anpil. Tankou anvan pou yon moun ta rive sou ou, li pa wè w etanke moun dabò, men l di a, ou menm kote w prale oubyen kisa m ka fè ansanm avè w? Sèlman m ta ka kouche w epi anyen ankò. Premyèman, nou menm andikape, nou pa genyen aksè a la sante. Nou pa gen aksè a ledikasyon. Nou pa gen aksè a lwazi. Nou pa gen, lòske nou parèt nan yon biwo, yo diskrimine nou. Menm biwo nou an, donk, diskrimine nou. Afè sosyal ankò. Donk, nou pa gen aksè a rantre avèk afè sosyal, li pa aksesib. Donk, difikilte yo anpil, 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 anpil. Difikilte yo anpil, anpil, anpil. Donk, si nou bezwen yon materyèl espesifik, donk, pou nou mache, donk, nou pa ka jwenn li. Menm achte, donk, nou pa ka, nou pa gen kòb pou nou achte l. Donk, difikilte yo vrèman, vrèman, vrèman anpil. Bon, menm gason andikape yo nou pa wè nan biwo yo. Alevwa pou nou menm fanm, kòmsi lè w pase nan yon enstitisyon leta, ou ta jwenn dè anplwaye, ou ta jwenn moun ki an sitiyasyon de andikap ki ta ka anplwaye nan biwo yo, ou pa wè yo, ou toujou jwenn se moun ki gen tout lisidite yo sou yo, se yo menm ki anplwaye. Sa vle di nou menm, nou pa gen aksè ansanm avèk sa ki rele travay nan sosyete a. Nou pa jwenn li, nou pa jwenn sa. Alevwa pou nou menm ankò kòm etan fanm, e nou konnen kòman sitiyasyon nou ye, nou zòt an Ayiti, w ap wè majorite fwa medam yo, kit yo gen andikap, kit yo pa gen andikap, yo toujou vle kòmsi se kouche pou yo ta kouche yo avan pou yo ba yo travay. Bon nou menm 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 menm. Non sèlman yo konn met nan tèt yo, yo pa menm bezwen nou pafwa pou yo kouche nou. Alevwa pou yo ta di se travay yo pral ban nou. De jou an jou, nou menm andikape, donk n ap vin plis tonbe dan la mizè. Ou konprann? Paske nou pa ka al lekòl. Ou konprann? Nou pa ka al lekòl, nou pa ka jwenn lasante, ou konprann? Nou pa ka jwenn manje pou nou manje. Ou konprann? Sa vin kreye yon gwo enpak pou nou menm k ap viv avèk yon andikap nan sosyete a. Premye bezwen ke w ta kapab genyen, se manje. Ou pa jwenn li nan peyi a. Tout bagay ap monte tèt nèg. Menm si w ta gen yon monnen nan men w, menm yon soup pen blanch, li pa ka fè. Sa vle di, kanta pou manje a, se yon bagay ki vrè, se yon sitiyasyon ki vrèman kawotik. E apre sa, dwa a la sante. W ap wè ou menm, kòm moun, lòske w rive nan lopital yo, ou panse w te kapab jwenn yon swen. Non sèlman w ap viv ansanm avèk yon andikap fizik, oubyen kèlkeswa tip dandikap ke li ye a, ou deja nan yon sitiyasyon ki vrèman, kòman m te ka di sa, ki difisil, men ou vin jwenn ankò, ou pa anfòm ankò, ou sa ou gen yon lòt pwoblèm sante ke ou pa ka jwenn swen ladan l. Non sèlman ou, pa rapò a jan pafwa ou ka jwenn tretman yo, yo pa vrèman rive sou ou. Se kòmsi w ap wè, si w te rete lakay ou, li t ap pi bon pou ou. Etan ke reskonsab pèsòn andikape, pi gwo difikilte nou menm n ap fè fas, se pwoblèm materyèl espesifik. Paske nou konnen moun andikape a, donk si l pa genyen, pa egzanp, yon beki pou l fonksyone, donk li pa kapab deplase. Ou konprann, sot lakay li, ale nan lari. Si l pa gen yon chèz woulant, donk, li pa kapab deplase, ou konprann, li oblije rete lakay li. Donk, nou konnen materyèl sa yo pa fasil. E sitou nou menm, nou pa gen kòb pou n achte yo. Donk, se biwo a pafwa, ou konprann, lè yo vini. E pa tout andikape ki konn jwenn, e kèk andikape ki konn jwenn li. Men gen plizyè ane, ou konprann, donk sa pa janm, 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 materyèl yo pa janm parèt nan biwo a. Ou konprann, sa rete yon gwo difikilte, ou konprann, pou nou menm andikape, ou konprann, e nou pa gen kòb pou n achte l, ou konprann, sa se yon gwo, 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 gwo difikilte, ou konprann, pou nou menm andikape, ou konprann. Lòt difikilte ankò, donk, gen andikape ki ta renmen fè yon ti aktivite jeneratris de revni, donk yo pa genyen mwayen, ou konprann, pou yo fè l. Al labank, al labank, al mande prete, donk, lefè ke yo wè se yon moun ki andikape, yo souzestime l, stigmatize l, yo di moun sa, si lajan ta fè fon nan men l, yo p ap ka gen mwayen, p ap ka gen mwayen pou l ranbouse lajan. Donk, sa, se yon dal difikilte nou menm n ap rankontre o jou le jou, ou konprann, n ap fè fas kare ansanm avèk yo. Epi, biwo yo tou pa aksesib, lekòl yo, legliz yo, ou konprann, sa vle di ke yo, se yon mwayen y ap fè, yo vle mete nou deyò de sosyete a. Ou konprann? Tandike nou menm, nou fè pati de sosyete a. Se yon dal difikilte nou menm n ap fè fas kare ansanm avèk li. M pa kwè kòmsi gen resansman ki fèt pou sa, paske si te gen resansman ki fèt pou sa, mwen menm kòm etan fanm andikape, yo t ap rive sou mwen kanmenm. Sa vle di, mwen menm, m ka toujou kòmsi pa rapò ansanm avèk jan m fòme tèt mwen, m fè yon ti parèt konsa, men gen moun ki pi mal toujou. E kòmsi yo pa ka deplase ditou. Fò yo ta rive sou yo. Men, nou pa genyen sa. Pa gen resansman ki fèt sou sa. Majorite moun ki andikape, donk yo pa t fèt avèk andikap la. Se swit yon katastwòf natirèl, pa egzanp, 12 janvye a Pòtoprens. Donk, gade plizyè moun ki vin andikape. Ou konprann? Yon aksidan, ou konprann? Yon inondasyon, yon maladi, ou konprann, ki ka koz moun andikape. Sitou avèk emipleji a, ki se tansyon an. Donk, sa souvan, souvan, yon pil moun kapab andikape. Pa gen moun ki egzante de defisyans. Nenpòt moun ka sibi yon chòk nan lavi. Sa vle di, jounen jodi an, si ou pa byen pran swen nou menm, ou pa byen panse ansanm avèk nou menm kòm etan andikape, demen si Dye ve, ou ka vin jwenn nou tou. Nou gen dwa, nou gen dwa menm jan avèk tout moun. Nou gen dwa pou n pran plezi nou, dwa pou n fè pitit, dwa pou n patisipe nan kòm kandida, dwa menm jan avèk tout moun. Donk fòk yo pa bafwe dwa nou. Mezanmi, moun pa fonksyone konsa. Fòk nou panse ansanm avèk nou menm ki se moun andikape yo, wè kòman nou kapab rive sou nou. Menm a, bon, m pa menm di 50 pousan, menm a 40, 45 pousan, gade pou nou wè kòman nou kapab tande vwa nou tou, paske nou menm nou se moun k ap viv tankou tout moun.